mizik ou la wi. Ou konnen. An mize non, sa k pase? Ah, ou konnen nèg anfòm wi. Pa tande nan peyi a, sa k ap fèt, w ap fè grafa ou? Ah, pa gen anyen k ap ekri. Sa k ap ekri? Pa gen anyen k ap ekri menm. Sa k pase? Paske kote m vini, paske anpil defwa m toujou ap pase lòt bò a. Men m pa janm gen kontwòl ti sè m nan menm. Pa konnen de sa non. Men kounye a epi se lòt gran sè m nan ki fè m konnen. Jis gen randevou pou marye, yo pa fè m pou y al marye. Se sa k fè jodi a m rive pase bò isi a. Pa gen randevou. Pou talè sa m pran pou marye, pou koumanse. Gade, ou pa ka di m pou talè ou non, marye pa tou. Jude pa fè bri. Fò m ban m espas pou m fè nenpòt pou m marye, pou m marye gade. Pa gen afè gen kòb, paske lè w ap koze ak yon fi, paske w renmen fi a, pa vre? Ou pa pare, ou pa dwe al koze ak fi. Se sa k fè jounen jodi a m vin kote w. Antanke sitwayen, m vin kote w. Bout mwa sa ankò, 29 mwa sa fò m marye, paske jodi a nan 11 nan mwa. Mwa a fini. Ok, pa gen pwoblèm, men sa w ap fè. Pou m marye, w ap achte vès pou mwen, tout bagay nèt, epi m ap marye. Si m pa gen kòb pou m marye, pa gen obligasyon pou m marye menm. Èske ou pa gen fanmi? M gen fanmi, men se fanmi k pral marye pou mwen. Enben, ok. M deja konnen pa fanmi k pral marye pou mwen, pa vre? Men poukisa w pa kite fanmi nan ou ki pral koze avèk li? Kòm m di la, epi ok, e pa fanmi e sèl mwen koze avè l. Si ok, moun nan renmen m, nou renmen. Nou renmen dayè, li bonè toujou, nou ka fè yon seri de bagay, nou ka gentan fè. Nou pa gentan yon moun pou w ap mete m cho, pou m marye, pou m sesi, pou m sela. Pandansetan, moun mwen avè l la pa mete m ban m tout presyon sa yo. Ok, m pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm pou m ba w vès la. Men konbyen kawotè ou genyen? Men mwen pa ka fè kawotè, m pa gen tè anyen. Swa m ban m vès mwen tout bagay, fò m di pou 29, mwen m prè m ap marye pou 29. Paske m konnen moun andeyò toujou gen sa k rele tè, oubyen yo gen bèf, konbyen vach bèf ou genyen, mwen sa. Ah, se dèyè bèf atò w ye. Konbyen kòb ou gen sou kanè bank ou? M ta bezwen konnen paske mwen menm, ak devan sè m, m pa gen ni frè, ni zanmi ladan l paske lè sè a kay manman l l ap manje, l ap bwè alèz, tout sa l bezwen l ap jwenn li. Papa l ap ba li, manman l ap ba li. Men ou nèk pati ou wè l ou renmen l, fòk ou gen lajan. E kounya m konprann sa w bezwen fè a. Ou wè nan tan lontan? Enben, e konsa k ye, m pa gen tè, m pa gen kanè bank, m pa gen anyen. Ou wè nan tan lontan, moun te renmen fi, moun te renmen selon kè. Men kounya pa gen renmen selon kè ankò. Se de enterè k pale. Depi w pa gen enterè, ou pa gen anyen, ou pa dwe antre ap pale ak pitit fi moun. Fòk ou di m kisa ou posede nan kote w ap viv la, nan anviwònman an. Gade patwon, m ap ba w m ap marye non se ou ki di m pou m marye. M pa gen dwa pou m ap di w kisa m posede, kisa m genyen. Ou konprann se mwen ki deside m pou m marye ok. Men ou konnen tout fòk fi a manje. Èske l grangou? Sa di w l grangou? Non, sipoze pou m marye, m marye w lè m kòm ou vin kote m plizyè fwa, m asepte maryaj la avè w. Kounya w ap achte kostim mwen, soulye m tout bagay, epi prepare sè w, epi mennen m nan yon legliz. M marye sou lou ka marye m lakay la menm, m pa gen pwoblèm ak sa. Donk ou konnen. Marye, m pa gen pwoblèm. M gen 2 kawo tè. M pa gen pwoblèm m ap ba w vès la. M gen 2 kawo tè paske m bezwen moun ki pou ede m pike yo. M gen de twa vaye bèf, m bezwen moun ki pou ede m chanje yo. Ba yo chanje bèf? Non, paske m pa gen pwoblèm pou m marye w. Mwen m pa mande w marye non. M pa mande w marye. Se ou ki mande m marye, mwen m pa mande w marye. Paske m pral depanse kòb mwen pou m fè kostim pou ou, pou m marye w. M gen de twa vach bèf, paske w di w pa genyen, m bezwen moun pou ede m jere yo. A men se sa w bezwen, m pa bezwen marye pou m ta ede w jere bèf. M gen de twa kawo tè, m bezwen moun pou ede m jere yo. Sèlman ban m kle a, ban m kle kote bèf yo ye a, m a ede w jere yo, pou m ede w. Paske gen anpil de lè m konn soti, m antre ta, m pa gen moun pou okipe bèf pou mwen, m pa gen moun ki pou jere jaden pou mwen, men dèske ou di pou m fè vès pou ou pou w marye avèk sè m, e mwen k pran kòb pou al fè byen sa a pou ou ankò, epi si w met vin sou mwen, pa gen pwoblèm, m ap tann ou pou 29 la pou maryaj la fèt. Jan sa te kapab ye, fò ke maryaj la fèt. Kòm se kounya m konprann atò se ou jis bezwen m pou ede w gade bèt ou, kounya w ap fè yon fason pou marye m afòs pou m ka ede w gade bèf ak kabrit. Avè sekretè pou ou pa sa w vle? Pa gen pwoblèm, m ap marye. Enben, paske se sa li menm. Ou fini. Tout papye tè yo, papye bèt yo, ban m kenbe tout. Non, paske m gen lòt mesyedam yo, m pral ba ou papye sa ap kenbe. Paske ou konnen nèg tanmen antre nan granmoun. Konprann? Men fò ke m gen jeran lakou a, paske se menm de jan, lè yon bagay ka pase la. Moun Etazini gentan konnen, men ou menm ki la Sendomeng lan ou pa konnen pou ki rezon, paske ou pa posede. Men se menm de jan tou, e paske ou pa genyen, ou di se e mwen pou fè kostim nan pou ou, m te tou bezwen yon moun ki pou rann mwen sèvis. E ou tou di pou m fè vès la pou ou, m pa gen pwoblèm. M ap fè sa. Ok. Monchè, m ap tann ou. Lè w vle vini an, m la. M prè pou ou. Ok. M pral rele fanmi m pou m di yo m ap marye. Ebyen pa gen danje, ok, m ap tann repons ou. M ap tann repons ou. Pa gen pwoblèm patwon. Ok. M ap marye. E pa mwen m bezwen pou marye. M ap fin marye. M ap pran ni papye tè, ni bèf, tout sa k gen, m vann tout, m ale pou. Yes! Mwen menm tonton, m vin pote bagay pou ou. Oh! Pitit fi mwen! Ayayay! Antre, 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 antre! Mezanmi! Sa ki dri menm pitit fi mwen? M byen wi manzè. Ou chonje tonton w? Oh! Pitit fi mwen, Bondye beni w. Ou wè dega mesye? Ou wè lè yon moun gen gran sè wè a? E gran sè fè timoun bonè, li bon anpil wi. Sa k pase menm? Kòman aktivite w ye? M la, m byen. Kòman w fè a lekòl la? Manman m ap travay, li mete m lekòl. Kounye a m ap bay lekòl la ke dipwòm. Men w fè bèl mwayèn lekòl wi. Wi. Ou serye? Wi. Piga w kite manman w depanse kòb la lekòl pou granmesi non. Non. Tonton pa gen 5 goud la? Ayayay. Mesye! 5 goud sa a, m ta panse m te fè 5 goud sa a, men pitit fi a pot manje ban mwen, li voye bay tonton li. Enben, te gon lòt 5 goud la, m ta fè 10 goud. Enben, men sa nyès mwen w achte sitirèt avèk li lè w al lekòl la. Pwoteje w byen wi. Mwen m ap distrè m nan ti mizik mwen la. Tonton, m ap vini pita pou m pote yon bagay pou ou ankò tande. Oh! Pitit fi mwen! Manman, manman, m ap vini pita lè bay fè ji m ap pote yon ti bagay. Ayayay! Mesye! Ji wi? Wi. M gen tan lontan m pa bwè ji wi pitit fi mwen. Mesye, a pitit fi renmen tonton ni. M ale tonton. Ok nyès mwen, babay. Ou wè lavi? Epi lòt jou m vin, li vin kote m la lòt jou pou m ba l yon ti kòb wi. Men m gen ti kòb la, m pa vle ba li l. Men m ap panse kisa m pral manje mwen menm. Ou wè yon peche m fè lòt jou? Ayayay, m pap fè mal ankò non. M pap fè mal ankò. Paske depi m wè li lale pot manje ban mwen, m pap fè mal ankò. Ayayay. Ayayay, pa boulvèse lespri m timoun. E poukisa w te fè tonton si w pa gen anyen pou ban m? Ayayay. E pa mwen non. Se gran sè m nan ki te fè pitit twò bonè, sa fè w wè l ap vin pou vin anmède m dèyè kòb la. E mizik mwen m ap m pase très mwen m ap jwe la wi. Mwayen di ou tounen achte yon bagay pou m ak frè m? Bon, depi maten la menm manje m poko manje. M gen panse se yon bagay ou bay tonton w la pitit fi. Men mwen menm m poko pran non. Man poukisa w te fè tonton? Ah men m gen yon 5 goud la wi. Mwen gen ale. Mwen byen pita m al pran yon pen avè li. M te byen grangou la, m ta pran bagay.